3000 anplwaye. E salè minimòm ann Ayiti an, se anviwon 120 dola. 120 dola a, ki vle di se 600 goud lan, vle di ke anviwon 220 peso. 220 peso e pou Ayiti. Ok? Paske lè nou konprann ke 100 peso egal a 50 dola, ebyen, 600 goud la vle di ke 220 peso. Finalman, Abinader se aske te wè ke nou wè ke ki sou espas la, li te vle ke pou genyen anviwon 500 000 anplwaye. Misye vini pandan l prezidan, li vini 2 fwa. E pa bliye ke Limber Cruz se minis agrikilti dominikèn nan. Misye se de patnè. E se de patnè ke yo ye, yo ti aske pou gen 500 000 anplwaye, paske ann gade pou nou wè ke sa k rele Codevi ann Ayiti an, pou nou wè si gen mayo k rele Codevi. Yo gen anpil lòt moun, anpil lòt moun yo chanje non yo, paske yo gen de patnè ki vini, ke yo menm, salè minimòm Repiblik Dominikèn nan 800 peso. Se ke 220 peso a 800 peso, sa vle di anpil bagay. Lè yo fè yon kalkil klè, si yo genyen anviwon 500 000, 5000 moun, 5000 moun, 500 000 moun, sa vle di yo gen posiblite pou yo kòmande lil antyè. Se kesyon an sa. Gen anpil moun k ap pale lòt koze, men mwen menm avèk kontak ke m genyen, yo prezidan lil antyè. E l ap reprezidan ankò, paske l ap fè anviwon 560, 80 peso sou chak Ayisyen pa jou. 580, 580 peso pa jou sou Ayisyen yo. Yo klè sou kesyon an, yo di ke si kanal la pral fèt, yo pa ka konstwi zòn franch anba kanal la. E se sa k fè misye pran desizyon ke nou wè ke menm minis yo a, menm minis li yo, menm zanmi yo, menm konseye yo pa t dakò desizyon, misye pran desizyon an, paske misye klè ke si l gen 500 000 moun, ke l ap ka prezidan lil antyè, pa sèlman lil antyè, l ap ka prezidan yon bann lòt peyi nan Karayib lan, paske y ap tèlman fè 560 peso benefis pa jou sou 500 000 moun, sou Ayisyen yo, san pa gen anyen pou wè, epi misye deside pran desizyon sa w wè l fè la. Toutafè, Privè kòm yon kòwonpi, kòm yon kòwonpi, yon nèg ki te nan prizon, ki ta sipoze nan prizon toujou, ki te rive prezidan peyi an, yon ti madouda ki te oblije dakò pou l te fè dil la avèk mesye sa yo a, epi se sa k rive jodi an. Sa k ap pase jodi an la, lè w wè misye pran desizyon an, se pa yon desizyon peyi misye ap regle. L ap regle yon desizyon ke li menm se komèsan ke l ye, li gen antrepriz li, ke Ayisyen yo vle bare l sou kesyon antrepriz li, ebyen l ap bare nou. M ap mande Leta, Leta ki pa janm fè anyen, anviwon 3 mwa kèlke jou, li pa janm fè anyen sou kesyon kanal la, li pa janm di okenn twit, anyen sou kesyon fwontyè la, ke n ap mande Leta asime responsablite l. Si l pa asime responsablite l, nou menm antanke sitwayen, sosyete sivil, nou menm n ap pran angajman nou, kòm nou toujou pran l kòm sitwayen. Mèsi. N ap di yo tou, 165 ekta de tè, yo konprann yo ka fètil, yo konprann yo ka pran nan men peyizan pou yo bay Kodevi, pou yo bay Repiblik Dominikèn, mete beton pou koupe twal la, retire sa nan lide yo. T ap met anpil presyon, yo te fin konprann ke yo genyen deja, retire sa nan lide. Tè Si Leta pa satisfè sa demann nou an, sa n ap fè? Seul le peuple Plan B, plan B, plan B, plan B. Ebyen, ki plan B? Plan B, plan B, plan B. Ok, dakò. Mwen panse ke sa se de bagay ki klè. Souverènte pèp ayisyen an pa gen moun ki ka jwe avè l. E nou di l, nou redi l ankò. Souverènte a manifeste paske yo te di kanal p ap fèt e kanal pa kanpe. Souverènte a manifeste kote yo te di nan Senlwi di Sid, bato p ap debake, bato a debake. Nou Wanament, nou di fwontyè p ap ouvri nan kenpòt kondisyon e l p ap ka rive nan kenpòt kondisyon. Fòk gon kad legal pou bagay la fonksyone. Bagay la pa ka fonksyone nan dezòd konsa. Nou pa gen okenn pwoblèm a Dominiken. Nou gen pwoblèm de règleman, de dignite nou pou yo pa pase atè. E nou gen kesyon de, jan ou pale, kesyon migrasyon, viza. Ankenn moun pa konn ki estati ou gen Dominikani. Sètadi ou pa konn si se etidyan ou ye, ou pa gen viza etidyan, si se komèsan ou ye, si se touris, si se travayè. Sa vle di fòk genyen bagay yo, fò yo defini. Lè w rantre anndan nan mache a la, ou pa ka, ou ka al achte men ou pa ka al vann. Men se yon mache binasyonal li ye. Se yon kori, nou gen dwa fè de kori, nou pa nan sa. Tout sa yo se pwoblèm ki genyen. Se pwoblèm sa yo, fòk sa yo, yo menm, yo klè, yo byen defini, byen etabli. E ke nou menm n ap toujou manifeste avèk souverènte nou. Nou konnen ke nou pa, pou nou fè kanal la, nou pa te itilize lavyolans. Pou siman an te debake, nou pa itilize lavyolans. Men larezilyans pèp ayisyen an, l ap toujou fèt, l ap toujou la pou nou kapab chanje relasyon ki gen ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. La résilience du peuple haïtien. Sa nou di, jan nou solidè a la, n ap toujou kanpe ansanm, nou p ap tire yon wòch, nou p ap boule yon peta, men fò ke dwa nou respekte. Sa se sa ki rele la révolution intellectuelle, la révolution pacifique et la révolution spirituelle.